M se sòlda katriyèm tribi k ap batay pou sove vilaj la. Tout moun ki renmen Atchoula e fanatik feyton setyèm jou, vini, vin sipòte, se sipòte Atchoula. Ann ankouraje jèn ayisyen, jèn talan ki vle avanse. Vin sipòte yo, vin abòne ak yo, vin gade pwojè yo, paske bat men ankouraje chyen. M renmen nou, Atchoula. Vilaj la pap kraze, n ap fè tout sa n konnen pou n sove vilaj la. E ou menm, kiyès ou ye? M se Pipo King. M se Pipo King m ap ret tann nou tout sou chanèl la. Yo, de Nayou baz, Nayou baz. Yo, gade figi misye men, wap pale m de Nayou. Yo, e koze map koze a tifi a wi men. E koze map koze a tifi a wi papa. Koze, kounya m pral met bagay nan men w baz. Nan, m pral met bagay nan men w. Sak pase, fè sa wap fè a non baz. Fè sa wap fè, fè sa wap. Kite Nayou an repo. Kite Nayou an repo. Kite Nayou an repo. Kite Nayou. AK Beats. Bonswa Lerina. Bonswa Nayou. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M pa twò pi mal e fanmi yo, kòman tout moun yo ye? Tout moun anfòm wi gras a Dye ou menm? Ah tout bò kote pa m tout moun anfòm gras a Dye. E dat nou pa wè menm sa k regle menm pou kounya w gen mari? Kote sa pitit m gen mari pitit e ou menm di m non. Ah mwen menm menm m gen yon ti jennonm k ap kontize m men Papa m si tèlman rèd pitit, men m renmen ti nèg la, se vre men poutèt papa m m ap fè kapris m pa konn kisa pou m fè men. Ou konnen granmoun yo de nos jours pitit yo renmen pale mon fi, ou konnen depi w renmen moun nan pitit se pa kite sa ale non mon fi. Enben jan w di m nan la pitit ou konnen lè ou gen yon bagay ou pa sere l pou kont ou fò w pataje l yon grenn zanmi w gen, antouleka m pral panse sou sa menm si papa m rèd, m ap reziye m m ap panse kisa m te ka fè. Enben, isit w ap fè? Wi, isi m ap fè, madanm. Enben, kòm se m ap fè, enben, n al ansanm non. Enben, oke, madanm. Dat nou pa wè pitit an. Pardonne ceux qui font confession, tu guéris nos vies par la vérité, et tu changes les cœurs prêts à t'aimer. Ô Seigneur, délivre-nous du mensonge. Kèt mesye, depi m pa, depi talè m pa m kanpe la m pa wè patnè m nan mèt la, Pipo man. Kot misye ye man? Ban m wè, ban m fè yon apèl la, pou misye pa konn fè tout tan sa la man, poko vini, pa vin pale ansanm avè m non. Ban m fè yon apèl m voye misye. Kèt, telefòn nan men. Yo maestro, sak cho? Oh, men patnè m nan mèt la, patnè m, sak gen? Sak cho, sak cho? Bon bagay yo ye menm baz. E talè m ap pwofite pou ou la mèt la, m pa janm wè w menm. Ou pa konn fè tout tan sa ou pa vin pale ansanm avè m la non mèt la. Yo, sak rive yo ou pa konprann nan. E sak pase w baz? Baz, m kontre a yon ti vòlò talè a menn. Ti vòlò sa vin fè fas kare avè m bòdè. M pap ba w manti, m tèlman bat misye, m bat misye menm kaka anndan vant li m bat. M rive yon trèf m pran misye m leve epi oke tèt mwen m frape atè li tonbe sou kou baz. M pa menm kwè misye ap viv. Antoulèka kò m ap fè m mal wi menn. Men jan ke w ap pale la mèt la, piga nèg la ba w kou non menn. Non monchè e pa sa non menn, yon ti vant fè mal m santi monchè. Vant fè mal? Piga nèg la se nèg la k frape w an pou w di se ou k frape nèg la mèt la. Non monchè, non. Monchè, fò w veye w ansanm avè nèg sa, patnè m, poutèt se depi w wè nèg la kontinye kale w deja mèt la. Antoulèka menn ann kite sa, ann kite sa, ann ale, ann ale, ann ale. Pa gen pwoblèm patnè. Saphira, trompée par l'orgueil, ont rencontré la mort loin de ton seuil. Mais tu es fidèle, plein de compassion. Tu pardonnes ceux qui font confession. Tu guéris nos vies par la vérité. Et tu changes les cœurs prêts à t'aimer. Bebe, bebe. Bonswa cheri, kòman w ye? M byen, kòman w ye? Yo, ou konn ki ti sakrifis m ap fè pou ou la? E pa dat m kanpe m ap tann ou la non menn. Yo, m tèlman prese de w, tanpri ban m yon ti chans pou m ka antre nan vi w non. Paske m renmen w cheri, silvouplè eseye konprann mwen. Tan w ap pèdi. Mwen, m poko prè pou bagay sa yo, papa m e lekòl li mete m, li pa vle m nan bagay sa yo. M ka konprann ou lekòl cheri, men tanpri m jis anvi posede w menn. M pa wè yon lòt moun anfas mwen ke m renmen. E sèl ou menm. Se pou sa w pap janm renmen. Mwen m poko prè pou bagay sa yo. M prè m sakrifye vi m pou ou cheri. Tanpri, ban m yon dènye chans non. Non, pa M anvi posede w, tanpri silteplè. Non. Silteplè eseye konprann mwen, m renmen w men. Se jis pou m ka pwouve w santiman m gen nan kè m pou ou a, e sa k fè m deside pèdi tan sa yo pou ou. Silvouplè non cheri, eseye konprann mwen non. Kèt, poukisa cheri? Bebe, bebe, cheri. Tande m non, tande m non cheri. L'enfer. Ève a cru le serpent au jardin, et toute l'humanité a porté ce chagrin. Ananias, Saphira, trompés par l'orgueil, ont rencontré la mort loin de ton seuil. Mais tu es fidèle, plein de compassion. Tu pardonnes ceux qui font confession. Tu guéris nos vies. Pa konn sa pou m fè. Tèlman renmen fi a menn. Men manzè refize konprann mwen. Kèt menn. M santi m ap pot on kwa. Waw. Kisa m ta fè la menm pou posede fanm sa a? Ok. M gon plan. M ap itilize estrateji m. E fò m bon sou li kanmenm. Ya menn. Pou mwen di w tout sa mwen gen sou kè m, tout mal absans ou fè m di w yon dènye je t'aime. Mwen jis vle di w, di w, di w, di w, menm yon dènye fwa p ap sifi. Sa m te pè di w, di w, di w, di w, ki nan silans mwen. Rencontrer la mort loin de ton seuil. Mais tu es fidèle, plein de compassion. Tu pardonnes ceux qui font confession. Tu guéris nos vies par la vérité. Et tu changes les cœurs prêts à t'aimer. Oh Seigneur. Waw, cheri, ou konnen ou se tout sa m pa vle pèdi. Paske se nan ou m metrize tout sa m vle posede. Paske ou se yon moun ou konprann e ou konprann mwen tou. Oparavan m ka di w se sèl ou ke m fè konfyans aprè tout fanm ke m te genyen deja. E sa fè ke m p ap janm ka bliye w. E m p ap janm fè yon pa pou t al avè w paske se nan bra m pou rete. Ou konn mwen menm tou cheri, ou konnen mwen menm m pa vle pèdi w e mwen menm m pa vle pèdi w. E m konnen. Oh.